frères, par les compassions de Dieu, à offrir votre corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu et qui est bon, agréable. Alò, nou va diskite ansanm de la sanctification legliz la. La sanctification, nou pral pale. E m ta poze Sè Esther yon kesyon. Egzanp, e kisa w konprann de sanktifikasyon legliz la? Sa m konprann de sanktifikasyon, lè yon moun sanktifye, li retire yon vètman ki te sou li, li gen yon lòt vètman ki sen. Alò, apot Pòl t ap pale avèk pèp legliz Wòm de la sanctification. Kisa n ap pran? Egzanp, nou konn tande anpil moun pral di, e se kè yo. Se kè yo Bondye bezwen. Yo ka abiye nenpòt jan, nenpòt fason. Non. Sanktifikasyon an kisa l ye? Se retire kò w. Ou te nan yon eta enpi, epi w mete kò w nan yon eta pi. Egzanp, m te sal. Imedyatman m benyen, kò m sanktifye. Oubyen, m kapab di yon dlo ki te sal, epi w pran yon ti klowòks, ou met ladan l, epi w apre yon ti tan, w ap wè dlo a pwòp. La dlo a sanktifye. Alò, anpil moun ap toujou ap di, Bondye pa gade sou teni, se sou kè yo pot Bondye. Non. Apot Pòl demanti yo. Apot Pòl pral di, mwen egzòte nou ak legliz Wòm, paske legliz la sanble te gen yon dezòd anndan legliz la, nan Women chapitre 12 e vèsè 2 kote nou li la, li pral di, mwen egzòte nou se pou nou ofri tout kò nou kòm kisa? Kòm yon sakrifis vivan. Vivan, sen. Nou konnen lè yon bagay sen, epi lè yon bagay vivan tou, agreyab a Dye. Sa fè m santi tout moun k ap di, o, se kè Bondye bezwen. E David pral di sa tou nan Sòm 103. Li pral di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Sa fè m santi tout pati nan kò m, tout sa m posede, tout sa m genyen sipoze louwe Bondye. Avèk moun ap di konsa ke se kè yo Bondye bezwen, ou ka abiye nenpòt fason, ou ka mete sesi, ou ka mete, pa egzanp, alonj, ou ka mete grèf, ou ka mete tout seri de bagay. Apot Pòl pral di non, se pou kò w pwòp, se pou kò w sen. Se pou kò w agreyab, kò w se yon ofrann li ye. Pa bliye, Bib la di nou kò nou se tanp kote Sentespri Bondye abite. Ou pa ka pran nenpòt bagay met sou li. Se sa k fè, m toujou di sa, kèlkeswa moun ki pran yon kò etranje, li mete nan kò l, nan tanp Bondye a, ou sal tanp lan e ou derespekte Bondye tou. Nou la avè m? Amen. Amen. Sa vle di, apot Pòl pral egzòte pèp la. E nan vèsè 2 a, li pral di, Ne vous conformez pas, kisa? Au siècle présent. Soyez transformés. Sa vle di legliz la bezwen yon lòt transfòmasyon. Ki transfòmasyon nou pral bezwen la? E sa k fè nou ap wè legliz la pèdi pwisans. Nou pran twòp bagay, twòp bagay hors de la Bible nou foure anndan legliz la. Wè moun nan kapab di, wè moun nan ak mikwo nan bouch, nan men l, li sou chè epi grèf li sot depi nan tèt li tonbe sou senti l. E sa k fè legliz la pèdi pwisans tou. E sa k fè legliz la pèdi lanmou an tou, menm jan nan Efezyen, nan Revelasyon chapitre 2 vèsè 5, Letènèl pral egzòte legliz Efèz. Li pral di legliz la konsa, e nou pèdi premye lanmou an, nou pa gen premye lanmou ankò. Wi, mwen wè zèv nou, mwen wè sa n ap fè, mwen wè kòman nou sipòte m, nou wè kòman nou adore m, mwen wè karaktè nou. Menm gen yon nèg yo rele Nikolayit ki vini, ki vin lage yon fos doktrin anndan legliz Efèz, nou pa resevwa l, men sa pa enpeche ke mwen repwoche nou, repwòch mwen gen pou nou, nou pèdi premye lanmou an. Se sa k fè legliz la tèlman vin konfòme l o syèk prezan, legliz la oblije pèdi kisa? Li pèdi lanmou l. Legliz la pa sanntifye ankò. Legliz la pa sanntifye, rezon, piske legliz la pa sanntifye, e Bondye prèske vire do bay legliz la tou. E m pa kapab di prèske, Bondye vire do bay legliz la, paske lòm pran legliz la, li fè sa l vle avè l. Li fè sa l vle avè l, li foure afè pa l, li di, men kòman m ka fè sa, nou ka fè sesi, nou ka fè sela. E gen yon bagay nou bezwen pou nou gade kòman nou ka konbat li anndan legliz. Gen yon seri de lwa nèg yo ap pran yo foure anndan legliz la, lwa sa yo pa menm bib. Epi avèk lwa legliz la ap mache, epi legliz la pa mache ak bib ankò. Amèn. Amèn. Legliz la oblije mache avèk kisa? Avèk lwa, men li pa mache avèk bib. Men si m pa gen pwoblèm pou lwa antre legliz la, paske tout bagay gen yon prensip ladan l. Men prensip la, legliz la sipoze fèt selon labib. Pou yon nèg kanpe pou ta di konsa, bon, m pa gen pwoblèm, ou ka met alonj, ou ka mete chèn, ou ka met zanno, ou ka met sesi, ou ka met sela. Tout sa rann legliz la pa sanntifye. E pa gen lòt bagay ki ka kenbe legliz la nan sanntifikasyon, se lapawòl epi lapriyè. Lapawòl, lapriyè pou kenbe legliz Kris la nan la sanntifikasyon. Alò se sa ke nou gen pou nou pataje ansanm avèk nou aswè a, ke m rete kwè si nou kenbe legliz la, e si nou kenbe sanntifikasyon, nou kenbe kò nou pwòp, M rete kwè non sèlman Bondye ap beni nou, e non sèlman sa tou, legliz la ap gen yon lòt refòm, legliz la ap gen yon lòt chanjman, paske legliz la vin pèdi sanntifikasyon an akoz imoralite. E sa k fè, apòt Pòl pral egzòte legliz Korent nan 2 Korentyen 5, 17 la, li pral di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. E tout choz, ou konprann, tout lòt bagay yo vini kòm kisa? Nouvèl. Kòm nouvèl. Sa fè m santi, si lè m te nan lemond, m te ka fè yon seri de bagay, imedyatman m vin asepte Kris, m pa ka fè yo ankò. M pa ka fè yo ankò, e sa k fè, e m t ap preche lòtrejou, m te di sa, pastè a kenbe sa nan lespri l. Latè pouri, se legliz la k lakoz. Repons latè, sou kont legliz, legliz Kris la, paske Bondye ba lòm legliz la kòm yon referans sou latè. Men lòm oblije pran legliz la, yo fè afè pa yo avè l. E latè, Bondye pral mande legliz kont pou latè. Sa m di nan mesye li fò wi. Mesye dam. Bondye pral mande legliz kont sou latè. E sa k fè tou, w ap wè gen tout dezòd sa sou latè. Paske legliz la gen pouvwa pou l kanpe pou l di latè silans! Epi se fini. Mesye o. Legliz la gen pouvwa pou l di latè silans! Epi se fini. Legliz la gen pouvwa pou l di latè, ou konn sa k pase? Maladi kowona sa, monchè silans! Li gen pouvwa sa. Men malerezman lòm pèdi pwisans lan. Se sa k fè w ap wè dyab ap dirije nou, w ap wè gen moun tou k pa ka vin nan mitan nou. Imajine w, legliz la, si legliz la sanktifye, kòman yon nèg fè di w se yon masonlòj, ou antre legliz ou konvèti, pou legliz la pa desonnen w? Bagay yo rèd wi mesye. Hein? Kòman ou fè di legliz la gen pwisans pou se masonlòj? Ou se yon ougan? Ou anndan legliz la, ou vini tou ougan, ou toujou ret ougan, pou legliz la pa desonnen w, kot pwisans legliz la? Hein, kot pwisans legliz la? E sa k fè, lè a rive la pou nou gade kòman nou ka fè yon refòm avèk legliz Kris la, paske legliz la pèdi sanktifikasyon. Amèn. Legliz la pèdi sanktifikasyon. Legliz la tèlman pèdi sanktifikasyon, nou wè moun yo fè sa yo vle. Lajenès sot nan lanmou, li sot fè sesi, li sot fè sela, li sou chè. Moun nan fin, li sot gen madanm li nan tout woy woy li, li dyak. Li fè tout salte legliz la. E sa k fè lè a rive la tou, pou tout moun k ap preche levanjil, mete Kris anndan nou, mete Jezi anndan nou, foure kò nou nan lapriyè, epi pou n preche levanjil Kris la. Paske moman la, se moman pou tout predikatè kanpe pou sanktifye legliz la. Pou n gade, byen ke nou menm nou pa ka fè l avèk fòs nou, avèk lapriyè e avèk lapawòl tou, avèk mesaj pèp la ap tande, legliz la ka rive, nou pa ka sanktifye l 100 pousan non, men menm a 30 pousan. Legliz la pou, latè pouri. Se legliz ki lakoz. Apot Pòl di, se pou m egzòte nou legliz Wòm, se pou nou ofri kò nou kòm yon sakrifis vivan. Se pou n sen. Wè moun nan sou bwa alonj li nan tèt li, li dèyè chè a, epi l di l sen. E non sèlman yo ba l fè lekti a. Se o. Mesye, ou konn nou yon bagay, pandan n ap di sa, mesye, ta. Anpil ipokrit sou latè, wi. Nan legliz, wi. Gen twòp ipokrit anndan legliz, wi. Ou ba moun nan fè lekti a, Women chapitre 12, li vèsè premye. Ou moun nan ap fè lekti a, ou di l, li di konsa, Ann ale. Je vous exhorte donc, frères, à offrir kisa? Votre corps comme un sacrifice vivant, par les compassions de Dieu, à offrir votre corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable. Hein? Imajine w pou wè moun nan k ap fè lekti a toujou, li di l ap ofri kò l kòm yon sakrifis, yon alonj nan tèt li. E poutan l ap fè lekti a. Yon gwo bwa kòman e perik nan tèt li, li di, ne vous conformez pas au siècle présent. Poutan men l nan tèt li, l ap fè lekti a ba ou. E pa gen yon moun ki ka kanpe k di man entèl non. Sa w fè a pa bon. Si w di l pa bon, swa l a kite legliz la, oubyen l a fache avè w, oubyen l a ènmi avè w. Men sèl sa m konnen, lapawòl. Nou ka fè sa n vle, men n pa ka chanje lapawòl. Amèn, mesye dam. Nou ka fè sa nou vle, men lapawòl p ap janm chanje. Legliz la pèdi pwisans. Wè sa m di w? Legliz la tèlman pèdi pwisans, nou oblije. Ou konprann? Nou oblije ap gade si n ka fè efò. E sa k fè tou, legliz la tèlman pèdi pwisans, legliz la pa rete nan sanntifikasyon an, legliz la pa rete nan konsekrasyon l tou, w ap wè gen pil malad sa yo nan mitan nou. Amen, amen. Si legliz la sanktifye mesye, e kòman ka fè di yon legliz sanktifye pou moun nan ap dirije avèk demon nan tèt li? Moun nan kap dirije sou chè, ou wè lap dirije. E si yon òm bon, òm de Dye kanpe, wap wè moun ki te sot dirije a ka tonbe ak demon an. Legliz la pa sanktifye. Legliz la pèdi onksyon an. Legliz la pèdi onksyon an. Se sak fè lè a rive la mesye, pou n gade kòman n ka preche levanjil Kris la. E lè a rive pou n gade kòman n ka fè levanjil la nan aranje legliz la. Pou n fè levanjil la nan dimansyon levanjil, paske e se pa moman jwèt ankò. Se pa moman ti bebe ankò, se pa moman ti bebe a chita, ap met ti bebe chita, ti bebe a oubyen ap rale, oubyen l ap la, kòman m ta di sa, l ap fè bèl. Se moman jèn gason, se moman jèn fi, se moman adilt pou nou mete ansanm pou nou preche levanjil. Se pa moman ti labouyi ankò. Konprann sa m di w? Ne vous conformez pas au siècle présent. Soyez transformés. Se pou legliz la transfòme. Kris ap vin chèche yon legliz, se yon legliz transfòme. Kris ap vin chèche yon legliz, ki sa m di n? Se yon legliz ki transfòme. Se pa yon legliz ki Lawodise. Ki pa ni frèt, ni ki pa ni cho ni frèt. Li tyèd. Non, swa l frèt oubyen l cho. Men legliz Kris ap vin chèche a, se yon legliz ki cho. Legliz briyan l ap vin chèche. Alò, ke m swete ke Bondye beni nou, Bondye gade nou. M pa konn si nou t ap di yon bagay. Menm jan sèvitè a di sa, li di konsa, sa k enterese l la, kòman? Levanjil la tèlman bon, m pa t ka kisa? M pa t ka ba moun li. E l bon vre, mesye. Ann ale non, mesye. Lè moun nan yon fason dezagreyab legliz la avèk alonj, grèf. Sa pafwa tou se lidè yo ki koz laplipa ladan yo. Yo konn verite a, lè fini tou yo gen yon sèl grenn pasaj pou yo konvenk moun nan, yo pa janm di moun nan verite a jan l ye a. Si m ka bay ofrann, nòmalman m te mèt, yo te mèt konnen m nan mari moun, yo te mèt konnen m nan yon vye zak, yo ap aksepte m jan m ye a. Men, atravè si m vle chanje, m vle m tande lapawòl, m ap chanje paske pou antre nan kad sanntifikasyon se pa lapawòl. M p ap ka, ou p ap ka rete nan bouch ou pou di m fò m chanje, fò m chanje, ou pa janm di m men kisa pou m fè, men ki etap pou m pase pou m chanje. Pandansetan, mwen bezwen sanntifye, mwen toujou nan tout voksal yo nan lari a. Okontrè, pastè a konnen kisa m ap mennen. Pou l pa pèdi dim yo, li aksepte m a tout vye atitid mwen an, tout vye konpòteman m afiche a, li aksepte m konsa. Okontrè, pi gwo priyè l fè pou mwen, chak jou, chak dimanch, l ap priye pou mwen. Men l konnen sa m ap fè a pa bon. Men l pa janm di m konsa, men sa apot Pòl di nan Galat 5 vèsè Galat 7 a 5 a kontinye. Li di, men ki sa l di? Li di konsa fòk ou evite. Egzijans kò a fè w fè de mal, malpwòpte, li fè w bwè kleren, anvye sò moun, pa respekte moun. Men Sentespri Bondye fè w fè lòt bagay, bagay ki bon. Li pa janm di m sa. Li toujou rete beni, Bondye ap beni m, Bondye ap beni m, Bondye ap beni m. E m bezwen sanntifye, e m bezwen soti nan nivo 4, volim 1, pou m antre nan volim 2. Li pa janm di m men kisa pou m fè. Men lè ke mwen vini avèk yon sètèn choz, li toujou aksepte m konsa. Se pou m di w konsa, pafwa moun yo nan lèrè. Sa yo vle tande a, yo pa janm tande l. S on sèl bagay yo fè, yo pa fè ansèyman a moun yo. Se lapriyè, lapriyè, lapriyè ki pase nan dènye pozisyon. Mèsi. Pou nou kore sa w di a, nou prale nan Galat chapitre 5, le vèsè 18. Galat chapitre 5, vèsè 18, 19, epi 20 tou. Bon, nou te ka kòmanse depi nan vèsè 16, men nou pa vle pran fè twò pran etalaj yon grann lekti, n ale. Li di konsa, Si vous êtes conduits par l'Esprit, vous n'êtes point sous la loi. Verset 19, Or, les œuvres de la chair sont manifestées, ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions et les sexes. Amen. E vèsè 20 an di, l'idolâtrie, non, excusez-moi, e vèsè 21, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Sa fè m santi, kisa egzijans lachè a mennen anndan legliz la? Tout sa, paske depi legliz la pa mennen yon vi de santifikasyon, se lachè k ap dirije, pa gen lespri la. E lè lespri a, lè se lachè k ap dirije, ou jwenn tout sa apot Pòl site la. W ap jwenn idolatri. W ap jwenn, menm jan yo di a, madivin, masisi. W ap jwenn vagabon. W ap jwenn nèg, nan tout salte la. E pa gen moun ki ka di anyen. E w ap jwenn moun sa yo ògeye, w ap jwenn je suis la tou. W ap jwenn se l ap pale plis je suis. Èske n la? Menm jan ak legliz Lawodise. Legliz Lawodise tèlman te vante tèt li. Legliz la tèlman vante tèt li, li di konsa ke m gen lò an abondans, m gen lò pou vann, m gen bèl machandiz mwen ap byen mache. Poutan Bondye di li gen, non sèlman sa, li gen pwomad, li gen gran doktè, ou konprann, li pa manke anyen. Poutan, apot, lè Letènèl pral fè biyografi legliz Lawodise, li jwenn li zewo. Li di lò nou yo pa vo anyen, pwomad nou gen yo pa vo anyen, paske li jwenn nou, nou ni, malgre n ap fè lwanj, nou gen bèl rad, nou ni. Poukisa? Legliz la gen anpil mesye, malgre yo chita legliz la, li ni wi. E sè Esther, ou sot di yon gwo bagay la ki trè trè fò. Legliz la pèdi pwisans, kiyès ki fè l pèdi pwisans? Nèg dèyè chè yo wi. E se sa m di nan mesye. Li, m konnen mesye li nou prè pou n mouri avè l. Amen, amen. Se nèg dèyè chè yo wi sèvitè ki fè legliz la pèdi pwisans lan. Poukisa? Menm jan m t ap di w la, gen yon seri de lwa nèg yo vin avè l. Nèg yo pa nan konsekrasyon, anpil ladan yo pa nan lapriyè, epi nèg vin yo ap mennen legliz la, yo nèg vin yo pase yon lwa. Epi, se fini. Ou menm ki nan konsekrasyon legliz la, ou menm k ap chèche nanm nan, ou menm tout vi w ap lapriyè, epi yo voye w de kote. Epi yo pran nèg chanèl, yo mete dèyè chè a, kounye a legliz la oblije vin pèdi pwisans. Si Bondye ta vle manifeste pwisans lan anndan legliz la, yo kouri dèyè w. Yo fèmen bouch ou. Hein? Yo fèmen bouch ou. Sa vle di nèg la, legliz la se pou nèg yo li ye, se pou lòm li ye, legliz la pa pou Kris ankò. E lè a rive la, pou legliz la mennen yon vi de sanktifikasyon. Amen. Amen. Men vèsè 22 a di, men le fruit de l'esprit, Galat chapitre 5 vèsè 22, men le fruit de l'esprit c'est l'amour, tande wi, la joie, lapè, lapasyans, labonte, la bénignité. Avè m santi, Dye pa konn bagay sa yo. Kote Lespri Bondye ap dirije, se lanmou. Pa ka gen diskisyon la. Se lapè. Se kè kontan. Ou konprann? Se youn renmen lòt, youn manje ansanm avèk lòt. Men, depi se kote ki gen lachè k ap dirije, w ap wè moun yo malelve, w ap wè moun yo san prensip, w ap wè, malgre yo pran pòz y ap met prensip, manti ditou, se afè pa yo y ap regle. Alò, Lè a rive pou legliz la mennen yon vi de santifikasyon. Amèn. Pou yo mete yo apa pou yo sèvi Bondye. A se moman sa a, e m santi legliz la malad, e m santi legliz la malad, m santi m santi m pa wè ki non m te ka bay legliz la ankò plis ke malad. Alò m swete ke legliz la pran konsyans, e konprann pou ke legliz la rale tablo konsyans yo, li lave yo. Pou yo di monchè men sa k pase la aktyèlman la m pa kwè sa m ta ka fè, nou genlè ap fè yon nouvèl legliz. Paske m santi legliz la, li tonbe atè. Poko gen legliz. Kris ta retounen deja, m souvan fwa m di sa, se legliz la k pako prè. Legliz la k kite nou nan mizè sa a ankò. Men Kris prè pou l retounen pou l vin chèche nou. Men l pako jwenn legliz la sanntifye. Legliz la pako jwenn dezyèm touche a. Hein? Legliz la pako transfòme. Si legliz la transfòme, rapid Kris vin pral fèl. Hein? Kisa nap fè sou latè ankò? Dat nap manje diri, dat nap manje pwa, dat nap manje kann, hein? Dat nap manje bannann. Kisa nap tann ankò? Latè fini, maladi sòti pou fini avèk moun nan yon peyi, tout vire se sik, se doulè, se traka, se pwoblèm, se zen, se prizon ki sou latè. Hein? Men imedyatman kri, legliz la sanktifye la, legliz la di, bon, m ap rantre dan la sanktifikasyon. Epi Kris di, bon, m prè pou m jwenn nou. Epi l vini, l vin chache nou. Nou konprann? Alò, mezanmi, frè m, sè m yo, premye bagay m ap bezwen nan men nou, ede m priye, e aprè sa tou, e priye Bondye pou m gen yon kè imen. Amèn. Pou m gen yon kè imen, pou m renmen w. Sè Estè, ou pa ka bò kote m pou m pa renmen w. Hein? Kòman w fè bò kote m pou m pa renmen w? Yon senp ti bagay ou fè m. Sè Estè wi. Yon senp ti bagay ou fè m. M te gentan gade prè pou m manje w. Alò, ke non de Letènèl swa beni. Aswè a, ke nou beni non Bondye. E m pa ka di ankò, kòm m pa konn ki langaj nou te ka pran pou nou ta di Bondye mèsi pou moman sa a ke nou pase nan prezans li. Kote nou t ap pataje un peu de la parole de Dieu nan Women chapitre 12 de vèsè premye, 2. Apot Pòl egzòte nou, l di nou, pou nou ofri kò nou kòm yon sakrifis vivan. E vèsè 2 a l pral di, ne vous conformez pas au siècle présent. Se pou nou transfòme. Legliz la degaje nou pou nou transfòme. Ke Bondye beni nou. Si mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen, rete toupre mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete toupre mwen. Mwen pa pè di nan wout la lè ou mache avè m. Santi lemonn toupre mwen, Jezi rete pi pre. Amèn, gen de bagay ki tante pou mennen m nan peche. Ènmi m yo toujou la, yo anndan kè mwen tou. Men Jezi ou k ap sove m, rete pi pre m toujou. Kite m tande ou pale byen klèman pou m kapab. peche. Pale pou ban m plis konfyans, pou m fè tout sa ou vle. Pale fè m koute ou, se ou ki gadyen mwen. O Jezi, ou te pwomèt tout moun yo k ap swiv ou. Kote w ye nan syèl la, se la mwen va ye tou. E Jezi, mwen te pwomèt pou m swiv ou tout tan. Ou ban mwen gras ou anpil, Mèt mwen e zanmi mwen. Kite mwen tout tras ou yo pou mete pye m ladan l. Tout espwa mwen pou m swiv ou, se nan fòs ou sèlman. O gide mwen e rele m, soutni m jouk sa fini. Epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Wi, epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Wi, epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Wi, epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. O, epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur. Toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint. Amen. Toi seul est saint, Seigneur. Toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur. Toi seul est saint, toi seul est saint, Seigneur, toi seul est saint, oh, toi seul est saint, Seigneur. Pa gen tankou w, pa gen tankou w, Seigneur, pa gen tankou w, pa gen tankou w, Seigneur. Pa gen tankou w, Papa, pa gen tankou w, Seigneur. Silans. Céleste le Père, Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w pou gras ou, pou amou, pou privilèj ke w fè nou kado, pou sa w ye, pou sa w fè, e sa w kontinye fè nan vi nou. San ou menm, Senyè, pa gen anyen ke nou ka fè. Senyè, nan moman sa, nou beni non w, paske Senyè, ou fè nou gras, nou pa dòmi, nou leve, ou fè nou pase yon sware, nou va double yon lòt sware ankò. Senyè, nou beni non w, nou mete chapo ba pou ou, Senyè, ke nan moman sa, tu es trois fois saint, nou pa ka rete pou nou lapriyè, pou nou pa chache prezans ou, Senyè, Pè Sen, Dieu trois, oh, le Dieu d'Israël, le Dieu de l'univers, le Dieu de Jacob, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde. Senyè, nan moman sa, nou beni non w paske w kapab, nou beni non w paske w gran, Senyè, nou beni non w paske pwisans ou se yon pakèt bagay li ye. Nan moman sa, nou beni non w, Senyè, nan moman sa, tanpri, Pè Sen, n ap mande w ranpli nou pa pouvwa Jezi Kris a la kwa, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, Dieu de bonté, Senyè, m leve chak grenn moun. Lè nou gade nou menm nou wè nou pa manke anyen. Lè nou gade Senyè de la glwa sa w ap fè nan lavi nou. Nou pa ka kouri, nou pa ka mennen kò nou, Senyè de la glwa. Nou ka rele sen, nou ka rele sante, nou ka rele chè tout sa nou bezwen pou nou depi nou ta remèsye w ankò, Senyè. Nou bezwen se nou vle pou nou pou montre papa nou péche. Paske nou konnen papa tout sa nou fè devan nou, Gras espesyal, pwisans espesyal, fòs espesyal, aswè a, n ap mande w gide nou, fè nou gras non, mache avèk nou non, paske w se Bondye vivan, ou se Bondye reyèl, ou se Bondye ki bay pouvwa, sou sèkonstan non, sou lapisans lenmi, Gide nou nan syèl la, paske ou kapab, ou avanse, pa gen lòt tankou w, p ap janm gen lòt Pè Sen, nou mete nou nan prezans ou, nou priye Seyè, nou mete nou sou avèk nou, pa kite nou tousèl, gide nou Pè Sen, paske ou kapab, Seyè, nou beni non w, avèk nou nan syèl la, kanpe bò kote nou, toujou gide nou Seyè, toujou kontwole nou, paske ou kapab Seyè, ou se Bondye vivan, ou se Bondye reyèl, ou se Bondye bay pouvwa, ou se Bondye bay pwisans, ou se Bondye bay fòs Seyè. Lè konsa lavi nou te fini, lè konsa nou pa t ap egziste, lè konsa Senyè Dye t ap di nou defen, nou pa gade sa nou fè yo, nou pa gade ki kote nou ye, nou pa gade ki kote nou ye, Kontwole nou. Wi, Seyè, blofe nanm nou, paske se Bondye, ou se kè nou, se Bondye, se Wa dè wa, se Senyè dè senyè, se Bondye bay lapè, se Bondye bay lavi, se Bondye bay sekirite, se Bondye bay fòs. Avèk nou syèl la, nou beni non, o non de Jezi, nou beni non, pa pouvwa Jezi Kris, fè syèl la, fè tè a, kache non, sere non, fè nou syèl la, o non de Jezi de Nazarèt, tanpri, avèk nou, tanpri mèt syèl la, ou menm ki se Bondye k ap avèk nou, k ap sove nou tou, ki ka retire nou nan sa n ye a, avèk nou nan syèl la, gide nou Pè Sen, kontwole nou, dans le nom précieux de Jésus-Christ, paske w se Bondye, Seyè, si w pa t avèk nou, nou te fini deja, menm jan David pral di, si Letènèl ne vient pas en secours, mon âme se retrouve vite dans la demeure du silence. Fè tanpri, kanpe avèk nou nan syèl la, beni non, beni non, beni non, beni non. Nan moman sa, Mèsi. Alelouya. Mèsi. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. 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 Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Portes, élevez-vous les tours. Élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire, l'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez-vous les tours. Élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa, Bondye konn beni an, Bondye konn kache moun nan, sere nou. Se pa sèlman pou moman sa, se pa sèlman pou aswè a, se pou toutan ki gen tan. Amèn. Amèn. Bondye beni.